Ou sa men man disen, je nis pa mè nan fok, ok? E mwant ti vagabon, ok? E mwant ti vwole, e mwant denekan, jwa mdil la. Ok? Wap te anè pou de souflantou, e de fèt se souflantou ke oyè, paske sou slà, li te pale de sa yè. Gite banan la, paske gile se deva pale avèm. Matis pep la, se waw, se koul, matis pep la. Paske se neg la ti boni, jwa kwen mde djou li yè la,

je suis rentré à Port-au-Prince, dans la faculté des sciences humaines, des études de communication. Pendant que années, les sciences humaines, je fais IRA. Actuellement, je suis étudiant en sciences juridiques, faculté de droit des Gonaïves. Mais ça que nous que ou ça, mon frère, maître Samuel Mandistin. OK? Et puis m'apporte tout que web bataille médiatique, c'est mon qui propre qui mène ça. Sa. Mon sale pas mener bataille médiatique. Parce que mon sale là, l'op m'en bataille médiatique, oupt toujours vous joindre des bagarres sur lui quand même. Donc et nous e, nous camper là. M'appeler Guiless D'Elva. OK? Qui relève matin qui est le code désir Camp. pep la. Se waw, se koul. Cool. Maris pep la. Mpe. Mpende konsen li, mponte kope. Mpe se pa pep mpe. Ok? Se pa pep mpe. Mpe se na kope, na kope. Se na gome, na gome. Se wèm lukodezi. Mse ne go naiv, mwen soti go naiv. Et maintenant, pile bataille déjà dans le pays. On connaît bataille, Captain, Je il me paraît pour vous. Il me paraît que je me fais bac devant la justice. C'est le seul monde dans le pays que l'État fait continuité avec. C'est le seul monde dans le pays que l'État fait continuité avec. Jovenel Moïse prend pression dans l'ambassade dans le pays sur question Corona. Parce que c'est moi-même, le qui était empêché ke pe pa isi an mounri nan kesokou na. Se mwen mwen ki de di, pa komande maske nan men chinois yo. Paske pou a zo se nan masalye. Ne ve de genne fou etou, pi al anterre mil kadaf pa jou. Se mwen mwen nou kone si ki de stoppe sa. Dok mwen de pe son paket moun nan pe, ya fe milyon dola. Mwen de di ke si nap mette de maske, si nap kouache population pou mette maske, ke endusri yon nan eti yo, Kè nou bay kontra avèk moun ki gen endusri, ki gen fè de maske. Wè bay zan, gè den ekipè di milyon dola, se lou kodezi ki tan peche ke pepe Aisyen mouri nan ke soukounan. Jovenel Moriz sou presyon, yon basat nan peyi ya, voye la fontan, jèk la fontan vin aritèm nan radyo ekler. Mè sak lou kodezi ya. Pepe la te komèntan lital chèche m nan komèntan rapè ton vil. Jovenel Moriz anek mouri, Se pou mwote nou ki jen l'Etat, tout kontinite gen pou l'fer, sa vek l'oukodezi l'fè kontinite yo. Jwen nan mwote, jen nik mwoui, a yon anri mwote, nou wè ki peri per si mbase nan kesyon la justis, sou a yon anri. Yadi, kakou sa kwenman ki mwote ya, l'oukodezi se preme si bla. A yon anri yon nik mwote. Le e pi l'oukodezi ap mache devan la justis, sou a yon anri. A yon anri ki te pe yi ya, me konser prezid de sel eh la, sou konser prezid de sel la, e Vous ne pouvez pas nous appeler. Vous que... Mais pourquoi ça ne va pas continuer dans le projet Chaque président Le président Martelly a dit tout sauf de président Président Martelly. Le président jean pierre Trashtide a dit tout sauf de lui. Le président Onega Saprival a dit tout sauf de de Mais le programme a gagné pour le pays. Il y a des qui sont bonnes. Pourquoi ça ne va pas continuer avec vous Pourquoi ça ne va pas continuer avec eux C'est un citoyen, c'est moi qui C'est Loukou, depuis que le gouvernement a monté. Bao

Gite ba la la paske gile se deva pa la vèm. Matrispep la, wow. cool. la. se waw, se koul, matrispep la. Pasw se neg la ti bonit, jan kwen mde djou li ya la, e mapdousa matèm gwa pil rispep ou. Mè ou pa kon loko de zi, ou pa kon mèm. Mè bon, mdou kyes mwen yè. Ok, mse neg go naiv, mwen yè etudye, kay fre, mwen fè kay fre. Ok ? Mwen etuji kaj fre, mwen fè etuji primèm kaj fre de Gounaïv. Mwen gote ou te fè primèm pou lò mèm. Ok, mwen fè etuji sekondèm kaj pè Gounaïv yo. Kolej Immacule Conception. Se la msoti, mètrou Samuel Madiste. Mwen, mwen rentre pò do Bres, mwen lè fakultè de sens humèn mwen etuji de komunikasyon. Pandèm denan sens humèn mwen fè yira. Actuellement, je suis étudiant en sciences juridiques, faculté de droit de go Naïve. Mais ça, je, dire. je dire que pas le désir. Je ne que pas ça, mon frère, maître Samuel, me OK Et puis, je me dis que la oui, bataille médiatique, c'est qui propre qui mène ça. Okay. Mon quelqu'un qui mener la bataille médiatique. Parce que c'est quelqu'un qui, lorsqu'il mène la bataille médiatique, Wap toujoujoujou jwen -jou de bagaj sou li karem. Dok, e nou e nou kampe la. M ap salue Gilesse Delva. Ok? Ki relem matakizim loko de zir, fonti kampe. Matis pepla. Se waw, se koul. Cool. Matis pepla. M te dekonseli, m m'm fonti kampe. M se pa pempe. Ok?

<laughs> <laughs> mwen se sal moun nan pe ya ke l'Etat fè kontinuti avèl. Jouvenal mm. Moïse pren presyon nan men yon ambasad nan pe ya sou kesyon korona. Pase se mwen men, men lou kon de zi ki te empèche ke pe pa isyan moun ri nan kesyon korona. Se mwen men ki de zi pa komande maske nan men chinois yo. Pase se mwen men lou kon de zi ki te empèche ke pe pa isyan moun ri nan kesyon korona. Nè vete kè nè fou etou, et pi al anterè mil kadaf pa jou, se mè m nou kone si ki de stopè sa. Dok m de apè son pakèp moun nan pe, ya fè milyon dola. M de di ke si nap metè de mask, si nap kouache population pou metè mask, ke endusri yon en nan eti yo, ke nou bay kontra avèk moun, ki gen endusri, ki gen fè de mask. Wè bay sa, ha? Qui a des million de dollars, c'est le Codési qui t'empêche que le peuple haïtien mourit Jovenel Moïse, sous pression, il y a un dans pays. Voyez la Fontaine, Chaque La Fontaine vient arrêter. la radio éclair. Mais ça, c'est le Codési. Le peuple a dit qu'il a cherché dans le commissariat à Pétionville. Jovenel Moïse a dit C'est pour moi que de l'état. tout les continuités qu'il pour le faire. Ça, c'est le Colésie qui a fait continuité. Jouvenal Morizianik mou yi, a yon anri yi monte, nou wak yi peri per si mbase nan kesyon la justis sou a yon anri. Ya di, kak yo sa kwenman ki monte ya, lou konezi se pwenme si bla. <laughs> a yon anri yon ek pote. E pi lou konezi ap mache devan la justis sou a yon anri. A yon anri ki tepe yi ya, me konsey presi de sel eh la, sou konsey presi de sel la, e ba la justis mou yi. Ou ba se mwen apen nou? Tou kwen di ke, Men pou ki sa nan ba fè kontinuitè nan projè chak prezident te gen yo. Prezident Martelly ou ka di tout sou vle de prezident Martelly. Le prezident Jepet Rajistid ou ka di tout sou vle de li. Le prezident Oren Gassan Prival ou ka di tout sou vle de li. Men nan projè me te gen pou beyi ya, gen kèk bagay ki bon. Pou ki sa nan ba kontinu avè yo? Pou ki sa nan ba kontinu avè yo? E bi, se on sitwayen, se moun apon mède, se louko, depi gouvernement monte, baou! Pre moun natake se louko rezi. Madame ça madame monsieur m'pas connais m'pas candidat m'pas parti politique m'pas connais m'pas compte pour qui ça de continuer à faire que les fêtes normalement dit c'est je ne suis pas je ne suis pas un enfant que émort vagabond OK et mon petit voleur et mon dénequin je vous dire là OK on travaille pour des soufflants tout et de fait c'est soufflants tout que vous voyez parce que sous cela il était pas le de ça hier il était là là parce que guile c'est devait la avec Respep la, se waw, se koul, cool. ma respep la. Paso se neg la tibouni, jan kwen mde djou li ya la, e mabdousa maten mga pil respep ou. E ou pa kon loko de zi, ou pa kon em. Bon mdou kyes mwen ye. Ok, mse neg gona yiv, mwen etudye kaj e fre, mwen fè kaj e fre. Ok? Mwen etudye kaj e fre, mwen fè etudye prime ka e m kaj fre, mwen fè kaj fre, mwen fè kaj fre, mwen fè kaj fre. Ok, mwen fè etude sekondèm kaj pè Gounaivyo, kolej imakili konsepsyon. Se la msoti, mètrou Samuel Madiste. Mwen rentre Bordeaux-Brens, man nan fakultè de sens humèn mwen etude de komunikasyon. Pendèm denan, sens humèn mwen fè Yira. Aksyon man nan mse etudyan an sens juridik fakultè de doa de Gounaivyo. Mais ça que nous pouvons Nous besoin que vous qu ça, mon frère, maître Samuel Madiste. OK Et puis, je vous dis que, la ouais, bataille médiatique, c'est les gens qui, qui mènent ça. ça. Mm. Mon monde sale va mener bataille médiatique. Parce que mon monde sale, l'homme qui no met la bataille médiatique, ils toujours vous jouer -jou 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 des bagages sur lui quand même. Donc, et nous, nous camper là. M ap salwe Gilese Delva. Ok. Ki relem matan ki zim loukou de zir. Fonti kanpe. Matis pepla. Se waw. Se koul. Cool. Matis pepla. M pe. M tan de konser li. M fonti kanpe. M se pa pe mpe. Ok. Se pa pe mpe. Ok. M se pa pe mpe. C'est la même chose que C'est même chose. Parce qu'il y a des choses qui sont naïf. moins sont-elles naïf Et maintenant, pile bataille déjà dans le pays. On connaît le pas bataille, capitaine, moi. Il me paraît pour toi. Il me pas que je me fais bac devant la justice. Monsieur le seul monde dans le pays que l'État fait continuité avec. C'est le seul monde dans le pays que l'État fait continuité avec. Jovenel Moïse, pren presyon nan men yon ambasad nan beya sou kesyon korona, pasi se mwen men, men lukonezi ki te empeshe ke pepa isen mounri nan kesyon korona. Se mwen men ki te di, pa komande mask nan men chinois yo, paske poazon se nan masarye. Ne vete ke ne fwe trou bi al enterre mil kadaf pa jou, se mwen men, men lukonezi ki te stoppe sa. Donk mwen te anpesyon pa kèk moun nan peyi a fè milyon dola. Mwen te di ke si nap mette de maske, si nap kouache population pou mette maske, ke industri anayet si yo, ke nou bay kontra avèk moun ki gen industri ki ga fè de maske. Wè bay zan, gè denè ki pe di milyon dola, se lou kodezi ki tan peche ke pe payisyen mouri nan keso kou nan. Jovenel Moïse sou presyon, yon basat nan peyi ya, Voye la fontan, chak la fontan vin a rete m, ne radyo ekler. Mè sak loup godezi ya. Peplante kou men sa lital chèche m nan komitary apè ton vil. Jouvenel Morizianik moui, se pou bon, moun ten nou ki jen l'Etat, tout kontinite gen pou l'fer, sa wèk loup godezi, fè kontinite yo. Jouvenel Morizianik moui, a yon anri moun te, nou wè ki peri pesim basen nan kesyon la justis, sou a yon anri, la di kakou sak moun moun ki moun te ya, loup godezi se pou mè si bla. Arè <gans> nan yon ek pote E pi lou kodezi ap mache devan la jutsis Sou arè nan yon Arè nan yon ki tepe yi ya Me konsey presi de sel la Sou konsey presi de sel la E ba la jutsis mwen yon Ou ba se mwen apen nou Dokan di ke Men pou ki sa nan ba fe kontinite nan Pour gérer chaque président, de ou. président, ou tout de président Le président Martelly, il a dit tout sauf de président présidents Le président Gemetra Histide, il a dit tout sauf de lui. Le président Oregas Saprival, il a dit tout sauf de lui. Mais le programme de gagné pays. Il y a des bagailles qui sont bonnes. Pourquoi ça ne va pas continuer avec eux Pourquoi ça ne va pas continuer avec eux C'est un citoyen, c'est Mouna Promede, c'est Luko, depuis le gouvernement monté. Pourquoi ça ne va pas continuer avec eux Madame Boukisa, madame, monsieur, je ne connais pas. Je suis candidat, je ne suis pas parti politique, je ne connais pas. Je ne connais De continuer à faire les fêtes.